mwen, m ap peye si misye pa peye. Men sèvis ou pral rann mwen, fò w fout misye deyò nan kay la. Sa fasil monchè, depi nèg la pa banm kòb la monchè, m ap mete l deyò. Enben, se sa m gen pou m di w. Pase misye, misye yon nèg konsa li depi l kwaze yon fanm, li pa nan travay, li damou, fè makak. Men talè, yon nèg konsa, kòman fè gen fanm? Yon nèg k awogan, li pa konn kòman l pale a moun. Ou mèt rive sou misye. Rive sou misye baz. Mwen tou, e kot misye m sot? Èske misye lòt bò a la? Misye lòt bò a la? A, pa gen pwoblèm monchè. Misye lòt bò a. Poko mete l deyò non, li gen yon ti kòb pou l touche, ba l may toujou. Non, depi misye pa peye m, l ap deyò. Non, pa fatige w, li gen yon kòb pou l touche. Anben oke frè, moy. Pa gen pwoblèm menn. Wè lè m di w sa, lè m di w a misye m ka pale a. Non, pa enkyete w. Pa enkyete w. Misye ap lòt bò a, moy. Kounye a misye ap di m fò m tounen. Lòt bò a, boy, mwen k ap pran tèt mwen. Mwen di w, se pou tounen an, se pou ka peye kay la ye. Pa enkyete w, egare nou ye. Se pou ka peye kay la ye. Pa di gwo monchè. M pa egare monchè. Misye pou peye kay li. Kounye a la, konn sa m pral fè pou misye byen? Lè yo fin fout li deyò, m p ap tounen nan kay la non. M ta pito chache yon lòt kay. Mi, se misye vin la, yo mete l deyò, se men m pap pran l la tou. Oh! Egare w ye monchè. Non men. Mwen timoun ap kriye anlè a. Wi. Pa gen moun la? Gen moun wi, gen moun wi. Ak gen la frè m. Oh! Frè m nan. Frè m. Kòman w ye la frè pa m nan? Vin fon ti, vin fon ti, eskize m si wè kay la sal non. Vin fon ti chita. M pap chita frè m. Ou pap chita? Ou konn sa m ye la deja. Wi frè m, sa w gen menm? Men kòman w ye? M sa, sa bèl kè m vin ba. Kòb kay la frè m, kòb kay la. Kòb kay la? Wi, wi, e, wi, kòb kay la? Wi. Wi, tankou, e, bon, bon, pandan m ap di w sa, e, frè m nan pa la. Frè m nan pa la, e, men n ap, n ap panse pou wi, e pa. Yo, tande non. Wi, wi. M pral di w yon bagay. Ou wè lè w gen de vizaj. Ou wè lè w gen kòb nan men w, ban l byen move. Faw faw. Wi, wi. Kou pa gen la, w ap janti, ban m pawòl. Non, m toujou janti, ou konn sa w janti. Di m non, di m non, di m. Wi, men se jan m di w la, se pa pou di se pwoblèm kòb la, Wadè. Ou konnen, se gen ti, ou konprann, ti mouvman. Men kounye a sa m t ap di w, m t ap tann frè m nan, frè m nan pa la, l fè yon ti deplase. Ki frè? Ou konn m pa gen 2 frè nan Sendomeng. Se Jeff ki frè m. E kwè mwen di men e ou k lan kay la ou kontan. Mòy? E pa bò mòy la fò lan ye? Men ban m esplike w, son, ou pa tande sa nan tout katye, mòy son dansi. Kòman sa? Kouman mòy di w, kouman mòy, men mòy, an di, bon menm si mòy ta gen yon balèn li men nan mouda l, piske se sa mòy ta chwazi di? Frè m nan pa ret la? Ki bò frè m nan fè pa ret la? E frè w lan di m li pa ret la tou. Frè m nan? Wi. Men ou gen ta jwenn frè m nan nan move lè, frè m nan pa konn bwè kleren, èske l t ap bwè lè sa? Ah. Yo big, sèl bagay m gen avè w la, kòb kay mwen. Wè depi wè sa wè, touche m vin touche. Ah wi wi, ti valiz, an pa fè ti valiz sa bèl li. 2 mwa, 2 mwa. Li pa kesyon de bèl, e kòb kay m ap pale avè w wi frè m. Ah wi. Non, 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 nou tande mezanmi, m nan kay ou mezanmi, ou konprann. Ah men fò w tande m tou menn. Wi. Ah wi, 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 wi. Konsa w ye. Kòb ou pa gen. Ann ale, ann ale, ann ale. Pale, pale. Wi, ebyen se jan m t ap di w lan, e, demen, si Dye ve, m pral pale ak frè m nan, demen si Dye ve. Frè m pa okipe m. Yo baz, m pa an afè a frè w, yo gentan di m frè w pa lan kay lan, avè w m an afè. Men frè, ou an afè nou toulède, ou. Non, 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 avè w m an afè la frè m. Frè m, e se fon ti dòmi pou w ka fon ti. Ki dòmi sa? Pou w ka fon rèv. Wè, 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 wè nesesè la, sèl sa m ka fè w la, m mete w deyò m fini. Wè demen si Dye ve, si m vin la m pa jwenn kòb kay lan, w ap deyò. Mezanmi. Oh. Wè la m pral ale la. Frè m. Non, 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 frè m. Di m, pale avè m. Demen a kilè? Wi, non, m pa ka ba w lè mezanmi, ou konnen pa mwen k ap fè demen si Dye ve. Oh, anben ok, ok, demen. Wi, demen si Dye ve, e pa mwen k ap fè. A menm lè a, ok, pa gen pwoblèm, a menm lè a. Wi, vin aprè midi nèt pito, tande. M ap gentan pale ak frè m nan, epi m ap diskite avè w. Non, ou pa bezwen fache, monchè. Si mwen fè w fache, mwen se yon dansi l ye, monchè. M ap di w sa, ou abiye fre pou vin touche kay. E pa nenpòt moun ki konn, ki konn. Ah, pawòl, frè m, pawòl. Pa gon bagay sa w pa konn. Demen. Wi, wi. Wi, respè wi frè m. Ah, mwen kenbe respè w frè m. Men mòy la, mòy la, mòy la gen dan long, mòy la dansi mesye. Pou mwen pa wè nèg sa pou fè djòl li nan bay mwen avè Jeff. Frèm sa ki la? Jeff, kòman sa te pou yèswa menn? Ou te byen, ou te byen pliye? Jeff, m pa konprann jan w ap pale avè m. Kòmsi m santi relasyon nou an pran frap wi, Jeff. Ou vin avèk plizyè modèl, m pa konprann, ou gon striptiz w ap fè, m pa ka konprann. Ou vin avèk yon pliye, kounye a w vin avèk yon bagay. Sa vle di kisa lè w fè konsa? Rèd, rèd, rèd. Ap frape rèd, rèd, rèd. Jeff, si w gon pwoblèm avè m, ki pwoblèm ou gen avè m kounye a? M pa gen anyen avè w monchè. Bon, kisa, bon m pa la avè w monchè, kisa m gen avè w? M pa gen anyen avè w non. Pandan m ap di w sa, Jeff, m gen anpil bagay m pale avè w. Monchè men, moman sa yo kounye a ou gen anpil bagay pou pale avè m wi menn. Ou tou gen anpil bagay pou pale avè m wi. Anben pale avè m, m la menn. Jeff, premye bagay m vle w konnen, yè swa patnè kay la te vin nan kay la. Oh! Ok. Misye vini, misye ap pale avè m Jeff. Misye di l soti kay Mòy bagay, Mòy di l konsa ke ou pa ret nan kay la ankò. Oh. E l di konsa ke ou menm tou, ou di l ou pa ret nan kay la ankò pou l vin kote m. Li di m se ou ki voye l kote m. Ok. Nan tèt mwen m di konsa genlè kòm se vle ou pa t vle pale a misye paske ou t ap li he, ou pa t vle twò pale avè misye pou pli he a. Egzakteman, egzakteman. E pou sa m pa t vle misye anmède m minik di misye m pa ret lòt bò a, m al pliye. M pa t vle fanm nan konprann ke m nan dwe. Èske w konprann? Ok, m dakò. Ou wè e sa m ap di. On frè toujou ret on frè. E sa m ap di Jeff? E sa m ap di? Tout lè misye ap pale avè m. Paske w konnen m t avè fanm nan, pandan m a fanm nan, li parèt m pa vle misye konnen, ou konprann, fanm nan pral nan di konsa m dwe, ou konprann sa m minik di misye m pa ret lòt bò a ankò, jwenn avè w. Ou konprann, paske m pa vle nèg la deranje m pandan m ap pli he. Men sa k pase Jeff, ou te byen pli he. Rèd rèd. Oh! Kouzin, kòman w ye? Chérie. Kòman vant lan ye? Vant lan la wi, bonsoir. Kòman w ye? Se kouzen Youri. Kouzen Youri? Ah wi. Ala fanmi gen moun wo. Ala fanmi gen moun ki gen bon karikati. Tèt chaje. Wi. Nou pran al chita. Anben, mwen menm ki pa t gen chans pou m te jwenn yon bon ti grenn nan fanmi sa tou. Paske mwen se yon fanmi bèl moun, bèl wotè. Bon kouzen, m ap tou prezante w kouzin mwen, Denica. Donk, li menm li t ap viv lakay la ansanm avèk nou. Oh, li t ap viv nan kay la avè w? Li pa ret nan kay la ankò? Non, li pa rete paske l ansent kounye a, donk li vin lakay pa l. Oh, ok. Li ansent? Wi, l ansent. So, ou menm, sa w gen w renmen pale de ansent sa konsa? Ah. Ou pa t bezwen di m ansent. Ay, kouzin. Antouka, w gen bèl kouzin, wi. Mèsi. Sanble byen timid. Vant lan gen pou l pouse. Lè vant mwen pouse, moun a wè. Fò w stop di moun m ansent kouz. Sa pa anyen, cheri. Si m ta di w jan m rankontre ak kouzen m, se pandan m ap sòti epi li menm li te gen pou l vin wè Youri, donk Etan done ke Youri pa la epi m tou fè l vin la ansanm avè m. Epi lè m te lòt bò a kouzen pa t janm vini. Kounya la m pa ka plihe mwen menm. Sa k pase? Oh bon konn ki istwa bagay tout bagay kap pase antre menm avè fanm nan. Anben sa pou fè tou map di w sa menn konsèy map ba ou sa pou fè menn so bay fanm nan vag menn chache yon lòt fanm menn chaje fanm menn. Si w tap deside banm konsèy, konsèy sa w tap banm Jeff? Humm oh abòdè bon se youn nan konsèy yo epi lòt konsèy la tou si w renmen fanm nan vre ekri fanm nan mande l pou w ansanm avè l met may met may menn met may sou moun nan met may ou konprann fè moun nan santi ke pou l padone w sa k te pase a gentan pase. Ou konprann sa m vle di w la? Bon, Denica, li menm menm, di Denica moun sa, ou pa t konn pale l de Denica avan? M te konn pale l de Denica. Bon, e sèl avantaj ou genyen. Bon, ou fon pran wi la. Manzè te konn egzistans Denica. Kounye a, met may pou bagay yo pran, pou bagay yo antre nan sans yo. Jeff, pa bliye ke m gran timoun. M gran timoun, Jeff. M santi jan w ap pale avè m lan, m santi gen yon ti trètalizasyon kòmsi, yon mo ki vle di trèt. M santi gen yon ti trètalizasyon nan mitan nou, Jeff. Non, se pa bagay konsa, monchè. W ap pale avè m, m santi se pa ou menm vre k ap pale avè m, Jeff. Kòman sa? Bon, e mwen k la. Bon, e mwen k la. Ou konn ban m konsèy avèk tout nanm, avèk tout lespri, avèk tout san, avèk tout venn ou, avèk tout chè w. Men kounye a m santi. Anben, yon bèl konsèy m ba w la wi. Men sa w fè. Bon, oke, tande byen konsèy m pral ba ou a. Ou wè konsèy m pral ba ou a e pi bon konsèy ki egziste. Konsèy m ka ba ou menn, fokis sou travay ou menn, travay pou fè kòb, panse avèk yon bagay, epi bay fanm nan pawòl sa, met fanm yon ti kote pou fè kòb. Bon Jeff ou pa met fanm de kote ou di pou met fanm de kote. Bon yè sa w pli e. Anben mwen menm, bon e sa w vanse, men mwen menm gen lòt bagay nan tèt mwen. Anben avè tou, kòm konsèy sa pa enterese w, e sa w vle tande a w ap tande, ekri fanm nan, pale a fanm nan, di fanm nan èske w ka wè l. Lè w wè fanm nan epi mete w byen tris, mete w pa ka kenbe kò w, fè fanm nan konnen w pa manje, w pa bwè, w pa dòmi, di m vle madanm mwen nan vi m, epi. Met may menn. Ebyen map diw bagay Jeff. Yè swa w fin pli he, pa vre? Jodi a tounen lakay ou frè. Kòman? Tounen lakay ou vin nan, vin nan, kòman ou te di bagay la yè, ou te di gon mo ou te di avan yè wi. Lakay, ou te di l vle di lakay. Non monchè. Tounen a wous ou vin nan wous ou. Vini nan wous ou, retounen nan wous ou. Ou gen bèl kabann ou Jeff, retounen. Non monchè, m alèz kote m ye a papa, m alèz kote m ye a. Lè w di w alèz la Jeff, sa, anben, se, ebyen se yo te di misye w ap rete vre. Paske si w di w alèz kote w ye a Jeff, ebyen kilè w ap tounen nan kay la Jeff? Baz, fò nan, nou pa ka pede pale chak jou men nou pale nan yon travay men fò n al travay tou monchè chak jou n ap pede pale men. Frè m, jodi a m pa ka pale avè w ankò. M pa di w pa ka pale men fò n travay tou monchè. Nou pa ka chak jou n ap pede pale, pede pale men fò n travay. Jeff, konsa w kraze relasyon nou an Jeff? Konsa w kraze abitid nou yo Jeff? Konsa w kraze fonksyònman nou yo Jeff? Tatou yo bèl wi. Yeah, mèsi. Mèsi. M kontan rekonèt ou tou. Paske Youri te konn pale m de ou anpil. Ah, vrèman? Yeah, Youri te konn pale m de kouzin ou. Wi, bon, kòman? Ok. Youri te konn di w ke madanm li gen kouzin nan kay la? Yeah, yeah, yeah. Wi. Ki kote w fè tatouaj sa yo? Tou pre lakay la wi, nan men yon dominiken m fè yo. Yo vrèman bèl. Wi, m wè sa. Ou ta renmen fè, ou ta renmen fè? Vwala. M renmen moun konsa. Sa w di la Denica? Valè joure manman w joure w pou tatou sa w te fè a, ou pral refè tatou ankò? Kouzen ou plis pa konn sa w ap di la, manman m joure. Bon m granmoun kounya se non pitit mwen m pral ekri. Non, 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 pa fè sa cheri. Non cheri, non pitit mwen fòl sou mwen. E non bebe a m pral ekri. Silvouplè. Men, okipe kouz tande. Kouz e ti granmoun l ap fè. Mete nimewo l a mwen. Pou w ka mennen m fè. Pou ka mennen m fè yon tatouaj. Antouka m pral wè sa w pral fè a madanm sa lè l wè lòt tatou. Kou l wè e non pitit pitit li k sou mwen l pap kyè. Vrèman. Ok wa mete wa mete non. Non Ok ou mèt mete ou mèt mete mete kouzen yo wi. Non m te plis vle konn non w. Ebyen ok mete Olchi. Ok. Ok. Anben kouzin, m pap rete non paske se pase, se yon vizit medsen m te ba ou. Ou gentan prale, bon kounya w vini. Non, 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 se travay m pral travay, donk fòk m ale, pita m ap vin pale avè w plis, ok? Ok. Dakò ma chérie. M al mete nou devan. Ale. Antouka kouzin ou byen bèl, m kontan rekonèt kouzin ou. Wè. M kontan rekonèt ou. On fanmi bèl wotè. Wotè di e Youri wi mezanmi. Mezanmi. Mèsi Jezi, mèsi Jezi ou pran apèl la. Mèsi Letènèl ou pran apèl la. Mèsi Jezi ou pran apèl la. Bebe poukisa wap fèm sa cheri? Map plede rele w, ou pa janm pran apèl la cheri. Mwen ekri w, ou li, bagay la fè debable, ou pa reponn mwen, men poukisa wap fèm tout abi sa cheri? Non, non, ok, ou pa bezwen fèmen, ou pa bezwen fèmen. M konprann, m konprann ou gen pwoblèm avè m. Men cheri, silvouplè, rann mwen pi gwo sèvis ki te ka egziste. Bondye ta beni w. Èske ou pa te ka kòmsi rankontre avè m, menm si se ta pou yon dènye fwa? Menm si se pou yon dènye fwa, cheri, fon silvouplè, rankontre avè m, bebe, pou m ka fon ti pale avè w. Mwen bezwen w enpòtan, cheri. Wi, m bezwen w enpòtan. Ou dakò? Kounya? A bon, ok, cheri. Kibò w ye? Enben, ok cheri, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil. Cheri, piga w fè m ale pou granmesi non. Ok, mèsi cheri, mèsi, Bondye beni w. Ok. Ou. Mèsi Jezi. Mèsi Letènèl. Frè m, m pral sòti la. Wap kite travay la ou pral sòti a? Brother, konsèy ou te ban mwen an m pran l monchè. M pran konsèy ou te ban mwen an. Fanm, m rele fanm lan, fanm lan pale avè m, li di m konsa, vin kote l bò ti palkè a monchè. Kounya m di a nenpòt kote l di m vin wè l la m pa gen pwoblèm. Al kote l. Lè w rive, lè w rive jan m di w la, esplike manzè pwoblèm ou, di manzè w pa dòmi, tout bagay, epi tout di manzè moun ki rele Denica, moutre l te, ou gen nimewo Denica? Non monchè, kote m jwenn nimewo? Moutre l telefòn ou, di ou pa pale a moun konsa, moutre l telefòn ou l ap wè telefòn ou, ou pa nan pale a Denica, epi l ap padone w. Brother, ban m al kote l, sa m ap fè, m pa bezwen, m pa pral a moto a non. Non monchè, ou pa bezwen al a moto monchè. Ou wè m bon, ou wè m bon, ou konnen lè kont avè m, si m rive l jwenn ou on jan. Ou bon, ou bon. M bon? Kouri, fè kòmsi w bouke. Di Wenik tande nouvèl la, Wenik kite moto a, ou kouri ale. Kouri? Wi, ou kouri ale. Tande, kouri pou w ka bouke. Non, lè m prèske rive m ap kouri. Enben, enhen. Gade eta misye. Cheri. Ou vini, menm yon ti akolad, menm yon ti salitasyon pa ban mwen non. Sèl akolad w ap tann? Wi. Ou t gentan chita ap eswe. Poukisa w fè m vin la? Ok cheri, m fè w vin la, e paske m gen anpil bagay pou m di w. Di l rapid paske m pa gen tan aswè pou m. Cheri, m konnen, m konnen w santi w gen pwoblèm vre. Men cheri, imajine w, mwen te mete w alèz. E sa k fè m te pale w de jèn fi sa ki vin soti mete nou nan pwoblèm nan. Ou te di m ou gen fanm gwòs pou ou? Non, as jamè. M pa konnen m gen fanm gwòs. Ou te di l gwo vant? M pa konnen m gen moun ansent. Se pa ou li l ap fè. E cheri, m fè yon pakèt sakrifis pou ou. Cheri, ou mande m kòmsi pou m viv on jan, m viv on jan. Se pou rezon sa ki fè mwen pran Jeff, mwen mete Jeff deyò, jis pou nou kapab viv alèz. Tout sa w mande mwen fè l. M mache sou 13 mwen pou m pa pile 14 mwen. Men cheri, ou ka eseye konprann mwen. Se tifi a ki vini, ki vin kreye pwòp afè pa l nan mitan nou pou l mete divizyon. Ou wè lè yo pa janm tire wòch sou mango vèt. Se sou mango mi yo tire wòch. Si yo pa t santi relasyon nou an pral lwen, si yo pa t santi kòmsi nou te gen yon bèl lanmou, lanmou sou platfòm Dilojik, yo pa t ap janm chèche pou yo mete divizyon nan mitan nou. M konnen w jalouz. Men cheri, mwen menm tou m jalou. M pa fè w anyen pou fè jalouz. Se moun, si cheri si n ap koute pawòl moun, nou pa prale okenn kote a relasyon an non. Cheri, retounen byen avè m. M pwomèt ou, m ap mache sou 13 mwen, m ap kontinye mache sou 13 mwen pou m pa pile 14 mwen. Franchman, m pa gen sa pou m di w. Ou pè sa pou di m? Mennaj ou an renmen anpil non cheri. Ou bliye, ou bliye tout ti bèl ti moman nou pase. Mennaj mwen m renmen anpil la gen yon fanm gwòs pou li. Cheri, ban m yon sèman pou m fè pou m mouri kounya, m pa konnen m gen fanm gwòs mwen menm mwen pa konnen pawòl konsa w ap pale a, m ap pale a. Li gwòs pou kò l. M pa t panse sa non franchman. M panse nou t ap byen ale, ou renmen m, mwen renmen w, n ap viv ansanm nòmal. Wi, men cheri ban m yon dènye chans. M renmen w anpil wi cheri. M pa fè tout bagay y ap pale a vre non. Epi, ban m di w yon bagay. Wi. M ap ba w yon nouvèl pou bay Jeff pou mwen. Wi cheri. Di Jeff konsa. Menm si mwen menm avè w nan kont, sa pa vle di nou kite pou sa. Wi! E sa l pa konprann nan soumoun nan. Wi! Wi. Men l pa twò konn si m nan kont. Di l sispann anmède dèyè m, sispann voye mesaj ban mwen, sispann rele m nan telefòn mwen. Ok? Se avè w m renmen, m te renmen, m pa konnen m renmen an, se pa avè l. Esplike m sa w ap pale a byen. Di Jeff sispann anmède. M te voye foto sexy ba ou, ou te kite telefòn ou nan men zanmi w nan. M tande li te wè foto m, depi lè l wè foto m nan, m pa ka m pa vle soti nan tèt li. Se avè m sèlman l ap panse, depi l kouche se mwen l wè devan l.